tande Ayisyen ap pouse, Ayisyen pa, Ayisyen an, m ap di nou sa, li lè pou 2024 la pou nou aprann pou li humble. Nou wè tout tè sa se pou li. Wè, li gen building sa, li gen Chinese food lan. Lòt nasyon ap toujou vle w mache. Kounye a m pran tout machin sa w m met la. Wè san tag. Li pa menm di m anyen menm. Li di m mèt pran tout lakou sa met machin mwen. Sa vle di lòt nasyon toujou ta renmen w rive. Ou wè tout machin mwen met la? Li pa janm di m ok retire machin sa yo la, bagay sa yo. Li pap di m sa. Nou sa klè klè klè. M ap met ajenou pou m di nou sa. Li lè pou n kòmanse avanse. Ayisyen an p ap janm mennen w ankenn kote. M di nou sa. W ap jwenn de twa ti grenn Ayisyen k ap mennen w. Paske Ayisyen an, li t ap di w, retire machin ou la, pase si la. Nèg lan tèlman renmen m, bon misye follow m sou TikTok. Chinese an, gade, gade kote m pral fè car wash la, kisa l ye? On chilyen wi. On chilyen nèg. Gade jan nèg la alèz avè m. Nèg la on milyon, l achte building nan cash. Misye achte 2 building pou 2 milyon dola. Nèg la yon miltimilyonè l ye. Mwen.